Gason ayisyen gen yon jan yo mayon. Fanm sa move. Move. Gade jan l ap mache. Move. Li byen kanpe. Move. Epi l konn abiye. Hello, hello, jodi a m pote yon ti te pou nou. On hot tea. Kòm nou deja konnen deja, non mwen se Flo Haitian, jodi a m pote yon ti videyo pou nou. Avan mwen kontinye avèk videyo an, m ta swete nou abone, m ta swete nou like, e m ta swete nou pataje ti videyo sa. Videyo sa li diferan avèk lòt videyo m nan because m pral pale de yon bagay. On bagay trè trè enpòtan. Ok. Videyo jodi an, m pral pale de gason ayisyen. Yes. Ou tande byen? Gason ayisyen. Rezon ki fè mwen sèlman renmen avèk gason ayisyen, se de sa videyo an pral pale jodi an. Rezon ki fè mwen sèlman renmen avèk gason ayisyen, mwen pa renmen gason lòt nasyon. E pa paske mwen rasis oubyen mwen bagay, mwen sesi, mwen sela, no. M pa rasis, m pa bagay. Mwen just renmen gason ayisyen e mwen sèlman nan pase mwen, mwen sèlman renmen avèk gason ayisyen. Gason Jamaican, mwen menm, la, m di w deja, e pa rasis mwen rasis, m p ap janm ka renmen avèk yon gason Jamaican. Gason Jamaican yo, yo pa pou mwen. M pa konnen se lòt fi k ap renmen avèk yo, or m pa konnen, men mwen menm pèsonèlman, m p ap renmen avèk yon gason ki Jamaican, paske m konnen e pa tout an jeneral ki jan yo ye an, se pifò nan yo, men pa tout, majorite nan yo gon konpòtman ke yo vrèman brital. Yo vrèman brital, yo pa kòmsi swa tankou gason ayisyen yo, yon ti jan twò brital. Mwen p ap renmen avèk yon gason meksiken. Rezon m p ap renmen avèk yon gason meksiken, se paske yo twò kout. Nou wè wotè mwen nan foto, nan lòt videyo m yo. Mwen se yon moun ki wo, m p ap janm ka renmen avèk yon gason. Pifò gason meksiken yo vrèman kout. So m p ap kab renmen avèk yon gason ki sòti Meksik. Se poutèt rezon sa, m kwè m p ap ka renmen avèk yon gason meksiken. E pou gason lòt nasyon yo, m pa konnen, m pa pral pale de lòt nasyon, se de gason ayisyen m bezwen pale jodi a. Ok, gason ayisyen yo gen anpil defo, konsa tou yo gen anpil kalite lakay yo. Defo yo genyen se ke yo jalou. Yeah, yo jalou. E yo renmen twonpe madanm yo. E pa sèl gason ayisyen ki renmen twonpe madanm yo, tout nasyon renmen twonpe madanm yo. E e pa sèl gason ayisyen ki twonpe madanm yo, gen fanm ayisyèn tou ki twonpe mari yo. Sa se pa yon pwoblèm, paske tout moun twonpe. Rezon ki fè m renmen gason ayisyen. Gason ayisyen yo, yo gen anpil ti defo, kòm m deja di nou, men yo inik nan yon sans. Nan sans ke yo inik, se paske yo jan yo trete fi yo avèk yo. Depi yo avèk yon fi, yo vrèman renmen fi sa, yo prè pou yo fè tout bagay pou fi sa. Yo prè pou yo, kòmsi m te ka di w, yo prè pou yo fè dlo tounen diven pou fi sa. Sa se gason. M pa konnen pou tout gason ayisyen, but sa m konnen m pase yo, se konsa yo ye. Yon lòt bagay kalite gason ayisyen gen lakay li, se ke rezon ki fè m toujou di m vle date yon gason ayisyen, se paske yo kyè de ou. Kòmsi yo souche de ou. Depi yo avèk ou, ban m byen di sa m di an, depi yo renmen ou, yo souche de ou. Yo make sure ke tout bagay ok, yo make sure ke ou anfòm anvan ke yo anfòm. Avèk lè yo pa renmen w nan, lè yo pa renmen w, yo nan relasyon avè w, yo pa renmen w, se de bagay diferan. Yo ka just la pou yo itilize w oubyen pou yo fè kèlkonk bagay sa yo konsa. Men depi yo renmen w, y ap trete w tankou yon prensès. W ap travay, yeah, w ap travay tou, men yo pa kòmsi renmen kòmsi kite fi ap okipe yo. Yo plis renmen kòmsi bagay lan. Lè w avèk yon fi, pou l egal ego. Kòmsi toulède ap travay, toulède ap reskonsab kay la. Epi, gason ayisyen ki renmen w lan, li toujou, toujou make sure ke ou pa gen okenn pwoblèm, kòmsi li toujou make sure ke ou anfòm. Depi ou pa anfòm, li pa anfòm tou. Depi ou pa bagay, li pa bagay tou. Kòmsi depi ou pa byen, li pa byen tou. Yon lòt bagay se de gason ayisyen ki fè m toujou di m vle renmen avèk yon gason ayisyen. Gason ayisyen yo, e gen yon lòt bagay ankò nan yo menm, se ke yo vrèman, lè yo gen pwoblèm, yo vrèman kòmsi di men kote pwoblèm nan ye, yo p ap kite sa rive yon lòt kote ki pa t sipoze la. Depi yo renmen w, depi yo renmen w tou, depi yo renmen w tou, te mèt yon fanm vin koze avè yo, y ap di fanm nan non, mèsi, yo gen madanm yo. Yes, gason ayisyen an konsa. Depi yo renmen w, bon renmen w lan, te mèt yon fanm vin koze avè yo, yo di w non, yo gen madanm yo. On lòt bagay nan gason ayisyen, gason ayisyen renmen okipe pitit yo. M pa di yo tout non, but pifò nan yo, depi yo konnen pitit la e pitit yo li ye, yo toujou make sure ke yo okipe pitit lan, yo nan lavi timoun nan. Malgre yo pa nan lavi timoun nan, m te ka di 100%, men yo toujou eseye nan lavi timoun nan, kòmsi 90%, kòmsi yo pa renmen child support, gason ayisyen. Yo plis kòmsi renmen nan lavi timoun nan, malgre yo kite avèk manman timoun nan, yo toujou eseye kòmsi pou yo okipe pitit yo. Gen lòt gason lòt nasyon ki konsa, men m toujou wè lòt nasyon yo, pifò nan lòt nasyon yo toujou pa renmen okipe pitit yo. Espesyalman pou moun Black Ameriken yo, yo pa vrèman renmen okipe pitit yo. Yo toujou kòmsi ap di pitit pa pou yo, kòmsi konsa. Epi, yon lòt bagay ankò de gason ayisyen. Gason ayisyen gen yon jan yo mayon. Gen yon jan yo mayon. M pa menm bezwen fin di sa m ap di an, nou deja konn sa m vle eksplike nou an. Gen yon jan yo mayon, gen yon jan yo trete w, gen yon jan yo bagay bagay. So, Wi, the tea is hot. Te a cho. Yeah, gen yon jan yo mayon, yon ti jan. Yo manyen byen. Yo konn manyen, yo konn byen bo, yo konn, you know, yo bon nan bagay sa yo. Epi ankò, gason ayisyen pa renmen kòmsi pou moun gate repitasyon yo. Yo vrèman kyè de repitasyon yo. Kòmsi yon gason ayisyen, l ap fè tout efò l pou repitasyon l pa gate. Kòmsi li ta toujou renmen repitasyon li rete kòm m ta di la, yon jèn jan ki pa, olye nenpòt lòt bagay ke yon vòlè, yon bagay kòmsi, yo toujou, kòmsi m renmen gason ayisyen nan sans sa. Gen anpil nan yo vrèman, yo gen anbisyon lakay yo, kòmsi yo pa vle non yo nan nenpòt bagay. Yo toujou vle kòmsi pou yo toujou nan top. Tankou pa rapò avèk kèk lòt nasyon, pou yo nan prizon pa anyen. But pifò gason ayisyen, depi al nan prizon kòmsi se yon gwo bagay li ye pou yo. Li pa kòmsi, Black Ameriken yo, se yon onè lè y al nan prizon pou yo ka di, oh, yo se gangster, yo bagay. But gason ayisyen pa renmen bagay sa yo. Renmen lè yo kenbe repitasyon yo byen wo. Gason ayisyen. Rezon ki fè mwen renmen gason ayisyen. Paske, m pa di tout, m toujou di nou sa. Bon, majorite nan yo, yo pa lèd ti gason. M ap redi ankò. Majorite nan gason ayisyen yo, yo pa lèd ti gason. Bèl ti gason yo ye. Pifò nan yo. Ka gen kèk grenn ki lèd, but pifò nan yo, se bèl ti gason. Bo ti gason, bon bagay. Epi, gason ayisyen, se, si w pa dakò, kòmsi, renmen yon gason ayisyen, m ta swete w ale se yon gason ayisyen pou w wè kijan, pou w wè sa m ap di w yo. M pa di se tout ki konsa, mwen ka tonbe anba yon move grenn, konsa tou ka tonbe anba yon bon grenn. So, se tout sa m te pote pou nou jodi an, pou m ba nou ki rezon ki fè mwen sèlman vle renmen avèk gason ayisyen. M pa di jamè m p ap eseye yon lòt nasyon, men pou kounya, mwen kwè ke mwen satisfè avèk gason ayisyen. M pa di tout sa m pase yo te bon 100%, men pifò nan yo te kòmsi care pou mwen, yo te care pou mwen, yo te make sure ke mwen bon. Gen anpil moun ki va di, ok, yo te bon pou sa kite yo. Well, things happen. Things happen, like, you know, manti. Oh, yon lòt bagay ankò, gason ayisyen, yo renmen bay manti. Yo renmen bay manti. Pifò nan yo, yo renmen bay manti. Like, jan m di w la. So, se tout sa m te pote pou nou nan ti videyo jodi an. N ap retounen ankò avèk yon lòt ti videyo. Pa bliye abòne, pa bliye pataje, and then pa bliye kite istwa pa ou de yon gason ayisyen ke ou te renmen avè l oubyen ke ou renmen avè l kounya. Epi, m ap retounen ankò avèk yon lòt videyo. Peace.